Bonjou, bonswa tout pitit la Viktwa an Aksyon yo, kòman nou ye? Nou santi nou kontan dèske n gen opòtinite pou ke nou kapab salye nou, pou ke nou kapab prezante nou videyo sa a, ki se yon videyo kote ke nou pral fè yon rekapitilasyon de tout sa ke nou reyalize antan ke gwoup. E osi pou nou remèsye nou d'une fason spesyal pou kowoperasyon nou avèk gwoup Pitit Laviktwa an Aksyon. San nou, nou pa gen anyen nou t ap kapab reyalize. Gwoup Pitit Laviktwa an Aksyon, kòm nou tout nou konnen li, se yon gwoup ki trè jèn. E nan premyè reyalizasyon nou, Nou, an 2017, nou te reyalize ke avan fèt patwonal Laviktwa, nou genyen legliz lan ki te trè an movèz eta. Nou genyen tou ban yo ki pa te an bon eta ditou. E ke nou te tyen aske nou prepare legliz lan, pentire li, pou ke nou te kapab resevwa otorite nou yo e pou ke resòtisan Laviktwa yo te kapab santi ke yo kontan, yo vin pase yon bon moman nan yon legliz ki trè pwòp, nan yon lye ki kapab resevwa vizitè. Tout moun te trè satisfè, e sesi nou te pase yon trè bon moman an 2017 avèk kòmansman pwojè ke gwoup Pitit Laviktwa an Aksyon te reyalize. An 2018, desanm 2018, nou tout nou te mete kòb nou ansanm, nou mete liv, Nou mete kaye, computer, chèz, tab, nou bay kòb pou ke nou te kapab reyalize yonn nan pi gwo pwojè ke nou te reyalize pou 2018 la, ki se te pwojè d'installation de yon bibliothèque nan Laviktwa. Se pou la premyè fwa sa te fèt, kote ke nan Laviktwa nou genyen tout pitit Laviktwa ki ap viv ayè e sa ki ap viv a Laviktwa osi, yo tout te deside met tèt ansanm pou ke nou te kapab enstale Bibliothèque de la Victoire, kote ke gen anpil moun ki te fè le deplasman soti patou pou yo vini, vin selebre avèk nou moman de tèt ansanm sa a nan inogirasyon Bibliothèque la Victoire. E tout moun te vrèman trè satisfè, te pase yon bon moman, paske sa se te premyè aksyon konkrèt nou nan Laviktwa antanke gwoup sosyal. Avèk bibliyotèk sa a, nou desèvi tout moun Laviktwa san distenksyon, e tout moun vrèman yo konnen pòt lan li ouvri pou yo. Answit, nou te genyen tou le concert de l'unité an 2018, desanm 2018 toujou, ke nou te reyalize avèk Pitit Laviktwa menm, ki se des artistes k ap evolye partout ailleurs. Nou te genyen avèk nou Enia Jean François, nou te genyen Archile Bellony, nou te genyen kòmandan Silvio, nou te genyen tou Miss Fabienne et autres. Answit, nou te genyen tout legliz yo, an depi de diferan fwa relijyez yo, yo te deside met tèt ansanm pou ke nou te kapab reyalize le concert de l'unité pou nou te make listwa nan Laviktwa e avèk tout pastè yo pou nou te montre yo ke tout moun ka met tèt ansanm pou laviktwa. E answit, aprè gran konsè sa a, aprè inogirasyon bibliyotèk lan, nou te di bon, an 2019, desanm 2019, n ap fè yon bagay ki kapab make listwa ankò yon fwa. Ebyen, kisa li te ye? Nou te genyen sa nou te kapab rele la soupe de l'unité. Ou ankò, si ke nou ta vle ba li yon lòt non, ke nou te di l, nou te di la soupe de la fraternité. Ebyen, soupe de la fraternité an, li te reyalize avèk bèl ekip sa a ke nou genyen an, ki se yon staff ki te devwe, ki deside met tèt yo ansanm, des jeunes, des adultes, tout moun met tèt ansanm pou yo te sèvi popilasyon an. E nou di yo mèsi. E nan moman, anpil moun te vrèman satisfè paske yo konnen gen moun ki pa t ap gen posibilite pou yo fè soup lakay yo, men avèk Pitit Laviktwa an aksyon, yo te bwè soup agogo. E lòt pwojè ke nou fenk sot reyalize la, se pwojè kote ke nou tout nou te mete kòb nou ansanm toujou, nou mete materyèl ke nou genyen disponib pou ke nou te kapab desèvi popilasyon an ankò yon fwa nan yon lòt domèn ki se domèn de ledikasyon, kote ke nou te tyen a distribiye de materyèl skolè a jèn nou yo, timoun nou yo ki nan komin nan ki pa gen posibilite nan moman an pou yo te achte kaye, kreyon. Donk nou te ba yo sèvis e ikonpri bibliyotèk ki nan Laviktwa tou, I mean, direksyon lekòl yo ke nou te fè chak kado yon jeu d'instruments géométriques pou ke yo kapab genyen pou direksyon lekòl lan. E nou genyen direktè lekòl yo ki te trè satisfè e ki te akonpanye nou, akonpanye staff nou an ke nou gen nan Laviktwa nan distribisyon de materyèl sa yo nan tout lekòl yo. E tout moun te santi ke vrèman, waw, se te sa un vrai geste d'amour, un vrai geste de fraternité. Answit, pandan ane an tou, nou te rekeyi de liv ke nou te di, liv sa yo, n ap fè timoun yo kado yo pou antre lekòl lan. Malerezman, nou pa t gentan fini avèk pwojè an. Men ane pwochèn, si Dye ve, n ap gen yo disponib pou ke nou kapab fè yo kado. M panse, aktyèlman la, m pa ka ale pli lwen, se ke klòch lan sonnen pou nou reyalize pi gran pwojè nou. Pi gran pwojè nou ke nou gen aktyèlman, se pwojè bèl antre nou an. Pwojè bèl antre nou an, se yonn nan pi gran pwojè ke nou gen aktyèlman. Ebyen, bal la lanse a nou menm, nou tout pitit Laviktwa an aksyon ki sou gwoup lan, nou ka reyalize l. Nou genyen l kòm yon rèv, nou kwè ladan, e n ap reyalize l, nou p ap give up, n ap fokis nan sa ki bon e l'avenir dira le reste. N ap tann nou, nou tout, patisipe grandyozman pou nou reyalize gran pwojè sa a ki se pwojè de bèl antre nou an.